li lage l. Sa ye? Bagay serye nèt. Ouf, alon chanèl sa kò. Sa bon. L ap gad bagay la pou kò l. Sa l dwe ap gad la? Bodyguard! Oh! Sa w gen ou sote a? Ou fè m sote la wi. Sa w ap gad la? Sa w gen la? Sa w ap gad la? A monchè, bagay sa m ap gade la wi. Bagay nòmal. Sa l ye menm? Non monchè, ou pa bezwen gade nan pa m nan. Kot telefòn ou? Nan chaj. Ou nan chaj? Wi. Se yon bagay tout moun nèt ka gade wi. Sa l ye la? Se pa bagay, chita non, chita non. Ou pa wè? Se yon ti bagay, yon ti bagay, li tèlman bèl, ou jwenn tout kalite bagay ladan l. Ban m non dam nan. Gade. Non dam k ap pale. Non, se 9 jan wi. Depi w moute sou YouTube, ou ekri 9 jan, ou abòne avèk chanèl la, epi ou peze ti klòch la, kleng! Epi tout sa l lage nèt w ap jwenn yo wi. Pa di m se 9 jan ki gen chanèl YouTube la k ap bay bon ti bagay yo non. Oh, li menm menm wi. Bodyguard! Gade wè ou menm, fè menm jan avè m tande. M pral abòne touswit la, paske m raple m ke m te konn swiv li sou telefòn yon lòt moun. Lè m vin la m wè ti zo ap distrè m, m lonje kou m, epi se sou dam nan m tonbe. Oh! Ou wè chanèl sa a? Li pale w de sante, li pale w de kilti, li pale w de kwizin. Epi sa k pi dwòl la, ou menm ou te mèt se levanjil, kèlkeswa levanjil ou te ye a, genyen pou pwotestan, katolik, Pannkostis, gen pou nou tout nèt. Relijyez, tanbourinè, metwin. Gen pou nou tout. Vodouyizan. Gade, fè tankou m, kounye a la, al abòne avèk chanèl 9 jan, ekri 9 jan. Epi w ap jwenn tout bagay yo nèt, abòne, peze ti klòch la. Lè w pale de abòne, sa se sa w ap di an franse. Men lè w pale anglè, paske pou moun ki pale anglè yo, fò w di yo nan ki lang pa yo. Non, nan anglè a ou pral make subscribe. Pa bliye peze ti klòch la pou w ka jwenn tout dènye bagay 9 jan ap lage yo. Epi tou 9 jan voye m di nou eskiz. Li mande nou anpil anpil eskiz lefèt ke nou pa wè l kèk tan sou chanèl la. Men nan semèn k ap vini yo la, nou pral gen bagay nan men nou. Monchè ou konn sa k fè m plezi nan tout bagay w ap di yo la, se paske matmwazèl k ap prezante w emisyon an, s on matmwazèl konsekan, s on ayisyèn, s on marabou, s on fanm de la sajès k ap prezante w emisyon an. Alò m ap di w sa, m ap di w sa konsa paske pa kite moun tande nou. An anglè, kijan yo di l? An anglè yo di subscribe. Si w pa vle di subscribe, ou kapab di Jesus Christ. Ay fout! Ou gate bagay la. Mwen gate bagay la? Ou gate kote ou di Jesus Christ. Malikon. Ay fout, degrasya w. Oh, ou fè m wont wi. Pa bliye non. Al abòne ak chanèl la.